Rezon pou lakèl ki fè ke mwen di sa mwen di la, mwen fè yon ti pase kote m pase an, se paske je n'ai jamais eu la chance, en tant qu'artiste, de jouer avec une personne ou des gens de mon acabit. M toujou jwenn avèk yon seri de moun ki swadizan prétend dire ke yo se direktè, yo se sesi, yo se sela, pandan se tan menm yon bout JD ke yo pa genyen. Yo pa genyen yon bachelor degree menm jan avèk Stanley Boko. Yo pa law student menm jan ak Stanley Boko ki nan Cornell University. And this is extremely, lè konsa mwen menm m santi ke, m santi ke yo menm yo pran grad, mwen m santi m abese m. Ou konprann sa m ap di w lan? Barbara, fò m di l, eskize m anpil nan Tele Imaj la, men fò m di l. En d'autres termes, j'en ai assez joué avec des kokorat. Valerio Saint Louis, please ede m. Fè m jwe avèk Reginald Lubin. Reginald, tanpri retire m. Reynald Delaire, retire m. Imagine-toi, on nèg tankou Pè Jòj fè m jwe nan fo Remon nimewo 3. Se tèlman yo renmen w, wi. Se pa, m pa kwè yo vle fè w mechanste. Eskize m anpil. Yo renmen Pa retire l nan editing non. Pa retire l nan editing non. Jwe l pou mwen menm. Pè Jòj al lekòl, al pran klas anglè. Pè Jòj rive Jakmèl, m pral ban nou bagay. Gwo siwo, Pè Jòj rive, gwo siwo fini. Bon, bagay lan gate plis toujou, men gwo siwo te. Ou konn sa k fè m renmen gwo siwo? Gwo siwo pa yon nèg ki gon bachelor degree, li pa gon master's degree. Men sa k fè m aksepte, m tolere gwo siwo, se paske lè gwo siwo pale, gwo siwo di w manman l se t on machann marinad, machann frita li te ye. Li pa wont di w kote l soti. Ok? Li di w sa, yes. M te lekòl Frè André Dèlma 29, al lise Fime. M ap pran bradchèn. Ou la m fè filozofi m. De mesye sa yo sof bagay lan gate. Gwo siwo, relax non. Wi, bon, ann pale de Pè Jòj. Men pwoblèm Pè Jòj. Men, men, pale, kouman se pase bò isi a? Pè Jòj. Se yon nèg mwen renmen anpil kote li la. Pè Jòj ki jwe yon wòl komedi. Li rele tèt li Pè Jòj Production. M pa gen pwoblèm a sa. Pèp la renmen Pè Jòj. E m ap pwofite salye Robenson. Sa se moun k al lekòl. Kameramann pa nou. Nou nan menm lekòl. Robenson fò parèt pou yo wè w, pou wè kiyès y ap pale a. Vin non, vin non. Wi, sa se misye. Just parèt nan kamera. Wè misye? On nèg m renmen anpil. Ou konn poukisa? You know why I love this guy? Si w wè m ale ladann, se pa fòt mwen. Valerio. Big Boss, se li k voye m, m ap fè l e m ap refè l e m ap toujou fè l paske se yo menm ki fè m fè l, paske l bezwen sipò nou nan kominote an, anben men menm m avè l toutan. That's it. Bon. Paske Pè Jòj, m ap mande w Pè Jòj, anvan gwo siwo fini, al lekòl. Talè. Pè Jòj. Pè Jòj al lekòl. Dous. Gate wi la. Non, non, fò m pale Barbara. Non, fò m mete yo wi, pa edite l non. Pè Jòj siyen yon kontra. Pè Jòj siyen yon kontra avèk yon bon zanmi m, frè majistra Jackson Bellevue Jacmel. Li pa peye m pou fèk remò k fè a, vye remò sal ki fèt la. N ap vin avèk sa. Kounye a, sa Pè Jòj fè, e devan m kontra al siyen. Cheri vin non. Bagay lan gate aswè a wi la. Kontra al siyen devan m. Pè Jòj mande nèg yo 8000 dola. Lè Pè Jòj wè nèg yo pi wo pase l, li di ba l rele Valentin. Valentin pa konn anyen nan dosye a. Pè Jòj pran Valentin, l desann avè l. Nèg yo gon istwa ki ekri. Se pa kòmsi al achte manje, vin siye tab la, e pa istwa sa yo t ap rakonte. Se istwa bagay. Pè Jòj rive Jakmèl, zanmi an mete l nan otèl de la plas, Newton Bellevue. Se pwodisè fim nan. Pè Jòj fin pran 1500 dola, li debake nan otèl la, l al nan Sarafina, l mennen ni madanm ni, ni pitit li, tout fanmi l ap manje sou non pwodiksyon. Pandansetan, li pa t nan kontra a. Epi lè Pè Jòj vini, istwa ap choute, Pè Jòj di konsa e ke, a, e, e, se yon ti medam Jakmèl, yo ap pale fransè nan zòrèy Pè Jòj. Tilititi. Tilititi. Epi kounye a, misye bay Pè Jòj yon wòl afannkè. Misye di l pa konprann kòman Pè Jòj, kòmsi ap rele tèt li aktè, yon wòl afannkè, li bay misye istwa, Pè Jòj remèt istwa, li di mesye m pa nan bagay konsa non. L al jwe Remò 3, aprè l fin jwe Remò, demen maten lè patnè a parèt, li jwenn Pè Jòj a malèt li nan men l. Pè Jòj pran malèt li, epi l al fè wout li avè l. Sa vle di lè Pè Jòj pran malèt la, l ale, li mande Pè Jòj sa k genyen, Pè Jòj pran 1500 dola l, li jete l avè l. Wi, so sa vle di, Pè Jòj, Pè Jòj pran 1500 dola, epi kounye a la, sa k di a, Pè Jòj fin ap joure Smith Kasa, e kite m pale atis. Pè Jòj ap joure. Bon, m panse mesye yo pou kont pa yo k ap fè cho wi. Poutèt manje, Smith manje kòb li, epi l vin manje kòb Stanley Boko. Ou wè bagay la? Men sa m ap di w, on nèg sòt ki jwe, on nèg ki pa al lekòl, ki jwe on nèg bachelor degree. E li fè bootleg, Barbara, li fè bootleg de Raymond nimewo 2 a. Wi. L ap kouri pou yon wòl fransè Jakmèl. Li gen foli. Abitan toujou sou moun. Se moun tankou yo wi yo renmen. Ou wè Abitan an, moun ki frekan, moun ki low class la, li pa konn wòl li non, li pa konn pye l 12 pou l pa atansyon avèk nimewo 5. Ou konprann sa m di w la? Pè Jòj ap joure. Fò m pale avèk yo, Barbara, fò m pale avèk yo. Kasò Majò manje kòb li. Epi Pè Jòj di, Stanley vini, nou pral fè yon pi bèl remò. Li di inosan pa peye kou pa l. Kounye a lè l tande Speed ap choute, li fè yon zen pete. Li jwe Stanley, Stanley ba yo kay, Stanley ba yo tout bagay. Se mwen k ba l manje, se mwen k fè makèt pou li. Se, wi, paske se yon pakèt lola, yo pa gen kòb vre. Yo fè movie jis pou yo kapab atire fanm. Ki fanm? Les kokorat. Je m'excuse Barbara, men fò m pale. Se yon Mickey nimewo 2 m ye. Mickey, I love you chérie. Fò m pale. Paske m fò m pale. E menm lè m ta vin demen, demen m ta poze kandidati m, li mèt se an 2075. M ta poze kandidati pou m prezidan Dayiti. Ok, jwe sa pou mwen silvouplè. M ap mande pou tout moun ki tankou Jòj Balezin, André Joasseus, ki, tande yon non, André Joasseus ki di Douce Raymond. C'est un imbécile, un idiot. Kote w tande yon moun de klas ki rete Belleville kote m te soti an, Babiole rue 7, ok, anfas de chez Marlène Kindergarten, ok, il y a l'articulation, il y a une façon de s'exprimer. M pa sou non, Barbara. Se énervé m énervé. Ou konprann sa m ap di w la? André Joasseus al lekòl. Gen, lè, tande, lè nou se chofè kamyonèt konsa m te Ayiti. Pa gen anyen wrong non nan chofè kamyonèt. Se yon moun li ye tou. Men pa vin sou moun pou vin pale tenten. Anndan djòl ou chaje kenèp avèk sitwon, avèk zoranj si. Se pa ou menm ki te montre l pa manje tchane. Se mwen menm, se mwen k montre Douce Raymond. Se, non se bagay serye, se pa komedi m ap fè. André Joasseus, se mwen menm ki pran w, ki mennen w Brooklyn, la nan Ocean Avenue, bò kay Carl la ki gen nan boutik, mache Chinese food pou 3 dola 50. Ou te grangou. Lè m fini m pran w mennen w Valerio, m pral gade bagay sa nan tele imaj. Bon mwen menm, Géraldine ban m pale bagay pa m. Mwen menm pwoblèm m genyen sa. Mesye, mesye bon miche. Pwoblèm pa m nan sa Samuel Vincent m genyen. Talè, fò n pale, talè, talè. Pwoblèm pa m nan sa Samuel Vincent m genyen. Samuel Vincent, m choute yon ti fim an mwa de fevriye, m voye chache 2 gwo aktè nan endistri a. M fè nèg yo vini pou ede m. Premye fwa m ap pwodisè nan game nan, m al lekòl Bosiz nan Bèlpò, m ap aprann. Wi, li voye m lekòl wi. Devan Bondye, misye k voye m lekòl. Epi l pèmèt li di m konsa, ou konn sa l di m? Ou konn sa misye pèmèt li di m? Lè misye pran yon kòb nan men m, Valerio ou konn sa m ap pale a, misye ap fè yon grafik pou mwen. Friend Design Motion Picture, misye di m konsa 50 dola l ap fè l. Sou Live Type, lè m antre nan lekòl la, m fè 50 grafik free. M fè yo, m kreye sou Live Type, yeah, li, oh, gwo siwo. Epi si w konn ki bò l fè m voye kòb la? Nan Green Dot. Bagay moun, moun de byen wi. Kòmsi pou l jwenn kòb la right away. Mwen menm se yon gwo siwo m ye vre. M pa gwo siwo non medam e mesye. Yon gwo entelijan m ye. Ebyen, sa k al pase, misye pran tchelè a. Depi an avril, m ba l 1500 dola pou yon tchelè. Pou l ban mwen, pou m ba l 500 dola a, pou l pase se yon ti fim l ap edite mwen, m gen 6 an nan endistri a, misye di l ap fè l pou 2 goud. Tout nèg sòt ki bezwen bay kou se Géraldine. Epi kisa w konnen l fè, madan Valerio? Li pran kòb la, li bay Ti Junior foto, fè yon ti editin pou mwen. Tande wi! Epi kounye a, lè m wè sa, editin pa ka fèt, Valerio. Nenpòt lè fè yon konkou, M ale. Bay award pou moun at least ki fè sètifika. Apre sa, bay award pou moun ki gen associate degree. Epi pou montre w kiyès sèlman k ap bay award. W ap wè se mwen k ap pran tout award yo nèt wi. Talè. Ou ta panse bay moun pa, e m p ap alinye papye yo konsa. Géraldine, ban m fin pale avèk Valerio, tande byen, fokis wi. Gade, ou konn sa k pase, papa. Gade. Samuel Vincent. Samuel Vincent. Kounye a, li voye m lekòl nan Brookhaven, m al pran yon klas pou semestè 4 mwa. Lè m wè Samuel ap BS men tout nèg y ap di m kilè tchwele ap soti, m wont kòb mwen deyò, yo vann m pou yon gwo ganm. Epi kounye a la, epi m te nan Exit 36, m ap distribye yon fim. Gon piti di, Brookhaven n ap ba w editin. Epi m rele yo di m klas la ap kòmanse lendi. M di konbyen kòb, yo di m 350. M di oke, m prale. M depoze tchòk mwen, m pran tren, m al lekòl. Lè m rive, yo ban m yon ti tès, epi m kòmanse klas la. Lè m kòmanse klas la, m ap fè editin, m wè editin nan pa t gen anyen ladan l. Yo di m vrèman editin nan vas. Men besik la, depi w konn besik la, ou ka edite yon ti fim san efèk. Epi chak semèn, yo montre m. Misye pran 50 dola nan men m pou l ekri non m sèlman. Epi w konn sa l fè, Valerio? Li ekri non m sou live la an blan, epi l lage yon pousyè efèk, faw, bay timoun talè, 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 kite m fin pale, Géraldine, al pran GED w. Ok, Géraldine, Géraldine, kite m fin pale. Raymond, al pran GED w. Ok, kounye a la. Alezi, al, yo bay high school le swa. Tande. Yo rele l high school correspondence. Ok, ok. Kounye a la, Valerio sa k pi di a, misye fè m ekri non m, li lage yon ti pousyè efèk, epi lè misye voye m, li tèks mwen pandan m ap desann avyon Florid, Frantz, m pare pou ou al tcheke l YouTube. M di misye m ap gade l la wi sou Blackberry m nan. M pa konprann sa w fè m nan la a non. Depi 6 mwa, ou fin pran kòb mwen, Masko pa rele w 2 semèn, ou pa pick up. Kounye a la ou di m bagay. M di misye, let me tell you something. Tande, m di misye, tande, let me tell you something. I don't like this guy, Mass Konpa. Tande, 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 son. M di konsa. Ah, mesye, nou gen anpil konplenn. Non, non. Ah, ekoute, mwen bagay la, nou gen pwoblèm nan endistri sa. Gen lè se yon cho espesyal pou m ta ba nou la. Ah, bah, non. Ki bon? Nèg ki te chita bò kot Pè Jòj nan. Fistre a moun yo la. Nèg ki te chita bò kot Pè Jòj la. Pè Da. Non, pa Pè Da. Bòdè G. Bòdè G. Bòdè G al lekòl, se yon nèg sòt ou ye. Ah, ou gen lè gen anpil nèg ki pa al lekòl la. Non, kisa? Ekoute, talè, talè. Nan endistri a, se mwen sèlman k al lekòl la, Talè, talè, talè. Talè, talè, talè. Géraldine, talè. Moun sa yo k ap fè movie yo. Géraldine, talè. Tande. Ou pa wè Reginald dekouraje? Se jeran lakou nèt avèk bòn wi k pran movie pou yo kounye a. Talè, talè. W ap tande m la, atis. So kounye a la, lè misye di m konsa, oh, congratulation, w al lekòl. M di misye pa fè m bagay konsa. Depi m piti wi mwen m ap mete m lekòl gwo kote. M te lekòl kon limon bwason nan kindègadenn. M sot, oh, hein? Se yon inifòm wouj yo bay. Èske w konprann? M di misye pa fè m konsa, pa fè m bagay konsa. M di misye konsa, ban m di w yon bagay ki rive. Ban m di w, lekòl se pa premye fwa m pral ladann. Dayè yo rele m Frendy Design paske m te kòmanse website designer. M konn sa kon grafik. M di sa. M konn se paske lè l desine yon bonè met nan tèt ou l ap byen chita. Kounye a la, m di misye sa, depi lè m fin di misye sa, Valerio, tout ekip misye a fache. Lè misye lage trailer a, Katalòg jwe nan fim nan, a Mimi jwe. Nèg yo di, a e mechanste misye ap fè Frendy Design. M pran trailer misye te ban m, master devan dèyè l te ban mwen an. Lè l ban m master devan dèyè a, talè m pa vle pèdi sa m ap di a. Lè l ban m master devan dèyè a, sa m pran, m pran master a, m drop li sou yon timeline, Fano 4. M re-edite yon ti trailer m met deyò. Lè m di misye fòk Géraldine nan trailer a, li di, a monchè ki afè Géraldine sa? Li pran tout anndan movie a l mete. Katalòg revòlte. A Mimi revòlte, l di e mechanste. Kounye a m di mesye relax, m ale, m fè 2 jou m fè yon ti trailer. Ou konprann? Kounye a lè trailer, lè m vin met trailer m nan deyò, kounye a la, san konnen sa misye fè, madan, li fèmen telefòn li, li pa banm pikòp, li sezi. Kounye a m di misye konsa. Si w wè jodi a m ka gen mari gwo siwo, m pa bezwen di w nan ki eta m ye. Ou wè sa ki sa k mete m konsa wi, pou m monte w devan pòt tounen dèyè kay. Ou wè mwen Géraldine, ou wè m vin pran gwo siwo. Se pou m montre w kòmsi. Géraldine ou wè kap pale a tou se se e nan men pè jòj m prann Miami wi si w wè m ka pran Géraldine si w wè m ka pran Géraldine kòm madanm mwen se paske m konn son fanm eklere l ye li t al lekòl gwo kote. Bon paske men m pa pral kenbe m pa pral kenbe entèvyou an twòp. Non efektivman paske nou gen plizyè lòt moun ou konprann mwen nou trè fistre sa sèlman m ka di mezanmi je comprends ça Stanley pafwa vrèman ou vin tonbe parmi des gens que peut-être si se pa te M konprann ke se yon entèvyou ke w ap fè. M konprann tou ke w se yon moun ekstrèmeman, bon m pa ka sou ki echelon m ta ka mete w. Men la vérité est la vérité, il aurait toujours fallu que l'on l'avoue. Al lekòl mesye, al pran GED nou. Paske menm nan makèt kounye a la, ou wè nan sanitation kounye a, M pap baw manti, mesye yo sòt anpil, si yo di why se mayengwen k mòde yo. Mesye map montre nou bachelor wi kijan l fèt si nou pa konnen l map montre nou live. Pwochèn fwa map jwe an Geraldine map rale l nan kilòt la konsa vap epi m montre nou li. Vin ak kopi an sèlman. Kopi orijinal la. Men Stanley qu'est-ce qui explique ke se mesye sa ki gen endistri sinema a nan men yo? Wi vrèman Stanley. Paske yo achte yon ti bout kamera, yo achte yon ti bout kamera pou 350 dola. La yo pran l, se pa menm nan Brand Smart oubyen yon bagay kèlkonk non. Yo pran l la nan ti Chinese yo. Vye Pakistan ou wè ki Manhattan yo. Vye dèyè sobre nimewo 2 kote rat ap pase a. K ap vann bagay revandèz m rele yo mwen menm. Y achte yon ti kamera pou 350 dola. Yo fè menm 3 fwa kòb la sou yo wi paske se yon vye kamera refurbished li ye. Epi yo rele nèg sa yo apiye m la m choute w. Se nan apiye m la m. Ah ekoute Stanley sa son bagay ki yon ti jan bay des idées un petit peu. André Joasserus, Douce Raymond nèg sòt al lekòl. M ap di w li ankò. Pè Jòj al lekòl. Nan ki pilakyèl de Pè Jòj? Ou pa menm konn pale menm. Vin la nan Tele Imaj vin fè vale vin fè Valerio bon yon entèvyou an fransè pou mwen. Jis pou 2 segonn sèlman. Depi sou depi sou 30 mwatye segonn nan wi, fraksyon an sèlman, w ap gentan fè 40 fot. Al lekòl, tanpri. Sispann fè nou parèt lèd. Nou konprann fristrasyon. Pa gen pwoblèm. Miami, Top Master deja anlè a. Jackson Bellevue Jacmel. Li pa peye m pou fake remò k fè a. Vye remò sal ki fèt la. N ap vin avèk sa. Kounye a sa Pè Jòj fè e devan m kontra al siyen. Cheri vin non. Bagay lan gate aswè wi la. Kontra al siyen devan m. Pè Jòj mande nèg yo 8000 dola. Lè Pè Jòj wè nèg yo pi wo pase l, li di ba l rele Valentin. Valentin pa konn anyen nan dosye a. Pè Jòj pran Valentin, l desann avè l. Nèg yo gon istwa ki ekri. Se pa kòmsi al achte manje, vin siye tab la, e pa istwa sa yo t ap rakonte. Se istwa bagay. Pè Jòj rive Jakmèl, zanmi an mete l nan otèl de la plas, Newton Bellevue. Se pwodisè fim nan. Pè Jòj fin pran 1500 dola, li debake nan otèl la, l al nan Sarafina, l mennen ni madanm ni, ni pitit li, tout fanmi l ap manje sou non pwodiksyon, pandansetan li pa t nan kontra a. Epi lè Pè Jòj vini, istwa ap choute, Pè Jòj di konsa e ke, a, e, e, se yon ti medam Jakmèl, yo ap pale fransè nan zòrèy Pè Jòj. Tiliditi. Epi kounye a misye bay Pè Jòj yon wòl a Fannkè. Misye di l pa konprann kòman Pè Jòj, kòmsi ap rele tèt li aktè, yon wòl a Fannkè, li bay misye istwa a, Pè Jòj remèt istwa a, li di mesye m pa nan bagay konsa non. L al jwe Remò 3, aprè l vin jwe demen maten lè patnè a parèt, li jwenn Pè Jòj a malèt li nan men l. Pè Jòj pran malèt li, epi l al fè wout li avè l. Sa vle di lè Pè Jòj pran malèt la, l ale, li mande Pè Jòj sa k genyen, Pè Jòj pran 1500 dola l, li jete l avè l. Wi. So sa vle di, Pè Jòj, Pè Jòj pran 1500 dola a, epi kounye a la, sa k di a, Pè Jòj fin ap joure Smith Kasa, e kite m pale atis. Pè Jòj ap joure. Bon, m panse mesye yo pou kont pa yo ka ap fè cho wi. Poutèt manje, Smith manje kòb li, epi l vin manje kòb Stanley Poko. Ou wè bagay la? Men sa m ap di a, on nèg sòt ki jwe, on nèg ki pa al lekòl, ki jwe on nèg ba Stanley. E li fè bootleg, Barbara, li fè bootleg de Raymond nimewo 2 a. Wi. L ap kouri pou yon wòl fransè Jakmèl. Li gen foli. Abitan toujou sou moun. Se moun tankou yo wi yo renmen. Ou wè Abitan an, moun ki frekan, moun ki low class la, li pa konn wòl li non, li pa konn lè pye l 12 pou l pa, atansyon avèk nimewo 5. Ou konprann sa m di w la? Fò m pale avèk yo Barbara, fò m pale avèk yo. Smith Kasò Majò manje kòb li, epi Pè Jòj di, Stanley vini nou pral fè yon pi bèl remò. Li di inosan pa peye koupab, kounye a lè l tande Smith ap choute, li fè yon zen pete. Li jwe Stanley, Stanley ba yo kay, Stanley ba yo tout bagay. Se mwen ki ba l manje, se mwen ki fè makèt pou li. Se, wi, paske se yon pakèt low life, yo pa gen kòb vre, yo fè movie jis pou yo kapab atire fanm. Ki fanm? Les kokorat! Je me. Rezon pou lakèl ki fè ke mwen di sa mwen di la, mwen fè yon ti pase kote m pase an, se paske je n'ai jamais eu la chance, en tant qu'artiste, de jouer avec une personne ou des gens de mon acabit. M toujou jwenn avèk yon seri de moun ki swadizan prétend ke yo se direktè, yo se sesi, yo se sela, pandan se tan menm yon bout GED ke yo pa genyen. Yo pa genyen yon bachelor degree menm jan avèk Stanley Boko. Yo pa law student menm jan ak Stanley Boko ki nan Cornell University. And this is extremely, lè konsa mwen menm m santi ke, m santi ke yo menm yo pran, yo pran grad, mwen m santi m abese m. Ou konprann sa m ap di w lan? Barbara fò m di l, eskize m anpil nan tele imaj la, men fò m di l. En d'autres termes, j'en ai assez joué avec des kokorat. Valerio Saint Louis, please ede m. Fè m jwe avèk Reginald Lubin. Reginald, tanpri retire m. Reynald Delaire, retire m. Imagine toi, on nèg tankou Pè Jòj fè m jwe nan yon fo Remò nimewo 3. Se tèlman yo renmen w wi, se pa, se, m pa kwè yo vle fè w mechanste. Eskize m anpil. Yo renmen karaktè. Pa retire l nan editing non. Pa retire l nan editing non. Jwe l pou mwen menm. Pè Jòj al lekòl, al pran yon klas anglè. Pè Jòj rive Jakmèl, m pral ban nou bagay. Gwo siwo! Pè Jòj rive, Gwo siwo vini. Bon bagay lan gate plis toujou, men Gwo siwo antre la. Ou konn sa k fè m renmen Gwo siwo? Pè Jòj rive Gwo siwo pa yon nèg ki gon bachelor degree, li pa gon master's degree. Men sa k fè m aksepte, m tolere Gwo siwo, se paske lè Gwo siwo pale, Gwo siwo di w manman l se t on machann marinad, machann frita li te ye. Li pa wont di w kote l soti. Ok? Li di w sa, yes. M te lekòl, m te lekòl Frè André Dèlma 29. Al lise Fime. M ap pran bradchèn. E la m fè filozofi m. De mesye sa yo sof bagay lan gate. Bon Siwo, relax non. Wi, bon, ann pale de Pè Jòj. Men pwoblèm Pè Jòj. Men, men, pale, kouman se pase bò isi a? Pè Jòj. Se yon nèg mwen renmen anpil kote li la. Pè Jòj ki jwe yon wòl komedi. Li rele tèt li Pè Jòj Production. M pa gen pwoblèm a sa. Pèp la renmen Pè Jòj. E m ap pwofite salye Robenson. Sa se moun k al lekòl. Kameramann pa nou. Nou nan menm lekòl. Robenson fò parèt pou yo wè w, pou wè kiyès y ap pale a. Vin non, vin non. Wi, sa se misye. Just parèt nan kamera. Ou wè misye? On nèg m renmen anpil. Ou konn poukisa? You know why I love this guy? Si w wè m ale ladann, se pa fòt mwen, Valerio. Big Boss, se li k voye m, m ap fè l e m ap refè l e m ap toujou fè l, paske se yo menm ki fè m fè l, paske l bezwen sipò nou nan kominote an, Anben men menm avè l toutan. That's it. Bon. Paske Pè Jòj, m ap mande w Pè Jòj, anvan dosye yo fini, al lekòl. Talè. Pè Jòj. Pè Jòj al lekòl. Dous. Gate wi la. Non, non, fò m pale, Barbara. Non, fò m mete yo, wi, pa etite l, non. Pè Jòj siyen yon kontra. Pè Jòj siyen yon kontra avèk yon bon zanmi m, frè Majistè. Si l pa ka fèt, Valerio. Nenpòt lè fè yon konkou. M ale. Bay award pou moun at least ki fè sètifika. Apre sa, bay award pou moun ki gen associate degree. Epi pou montre w kiyès sèlman k ap bay award. W ap wè se mwen k ap pran tout award yo nèt wi. Talè. Ou ta panse se bay moun pa e m ap ale papye yo konsa. Géraldine, ban m fin pale avèk Valerio, tande byen, fokis wi. Gade, ou konn sa k pase papa. Gade. Ann pale de Samuel Vincent. Samuel Vincent. Kounye a, li voye m lekòl nan Brookhaven, m al pran yon klas pou semestè 4 mwa. Lè m wè Samuel ap BS mwen, tout nèg y ap di m kilè Tchele ap soti, m wont kòb mwen deyò, yo vann m yon gwo ganm. Epi kounye a la, epi m te nan Exit 36, m ap distribye yon fim. Gen yon piti di, Brookhaven n ap ba w editin. Epi m rele yo di m klas la ap kòmanse lendi. M di konbyen kòb, yo di m 350. M di oke, m prale. M depoze tchòk mwen, m pran tren, m al lekòl. Lè m rive, yo ban m yon ti tès, epi m kòmanse klas la. Lè m kòmanse klas la, m ap fè editin, m wè editin nan pa t gen anyen ladan l. Yo di m vrèman editin nan vas. Men besik la, depi w konn besik la, ou ka edite yon ti fim san efèk. Epi chak semèn, yo montre m. Misye pran 50 dola nan men m pou l ekri non m sèlman. Epi ou konn sa l fè Valerio? Li ekri non m sou live la an blan, epi l lage yon pousyè efèk, faw bay timoun ede. Talè, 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 kite m fin pale, Géraldine. Al pran GED w. Ok, Géraldine, Géraldine, kite m fin pale. Raymond, al pran GED w. Ok, kounye a la. Alezi, al, yo bay high school le swa. Tande. Yo rele l high school correspondence. Ok, ok. Kounye a la, Valerio sa k pi di a, misye fè m ekri non m, li lage yon ti pousyè efèk, epi lè misye voye m, li tèks mwen pandan m ap desann avyon Florid, Frantz, m pare pou al tcheke l YouTube, m di misye m ap gade l la wi sou Blackberry m nan, m pa konprann sa w fè m nan la non. Depi 6 mwa ou fin pran kòb mwen, Masko pa ap rele w 2 semèn ou pa pick up, kounye a la w di m bagay, m di misye let me tell you something. Tande, m di misye, tande, let me tell you something. I don't like this guy, Masko pa. Tande, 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 tande Sann. M di konsa. Ah mesye nou gen anpil konplèks. Non, non. Ah ekoute, mwen bagay la nou gen pwoblèm nan endistri sa. Gen lè, gen lè son cho espesyal pou m ta ba nou la. Ah bah non. Ki bò? Nèg ki te chita bò kot Pè Jòj nan. Nou fistre a moun yo la. Nèg ki te chita bò kot Pè Jòj la. Pè Da? Non, pa Pè Da. Bòdè G. Bòdè G. Bòdè G al lekòl, se yon nèg sòt ou ye. Ah, ou gen lè gen anpil nèg ki pa lekòl la. Non, kisa? Talè, talè. Nan endistri a, se mwen sèlman k al lekòl Haitian Talè, talè, talè. Talè, talè, talè. Géraldine, talè. Moun sa yo k ap fè movie yo. Géraldine, talè. Tande. Ou pa wè Reginald dekouraje? Se jeran lakou nèt avèk bòn wi k pran movie pou yo kounye a. Talè, talè. W ap tande m la, atis. So kounye a la, lè misye di m konsa, oh, congratulations, w al lekòl. M di misye pa fè m bagay konsa. Depi m piti wi mwen m ap mete m lekòl gwo kote. M te lekòl kon limon bwason nan kindègadenn. M sot, oh, hein? Se yon inifòm wouj yo bay. Èske w konprann? M di misye pa fè m konsa, pa fè m bagay konsa. M di misye konsa, ban m di w yon bagay ki rive. Ban m di w, lekòl se pa premye fwa m pral ladann. Dayè yo rele m Frantz Design paske m te kòmanse website designer. M konn sa kon grafik. M di sa. M konn se paske lè l desine yon bonè met nan tèt ou l ap byen chita. Kounye a la, m di misye sa, depi lè m fin di misye sa, Valerio, tout ekip misye a fache. Lè misye lage trailer a, Katalòg jwe nan fim nan, a Mimi jwe. Nèg yo di, a e mechanste misye ap fè Frantz Design. M pran trailer misye te ban m, mastè devan dèyè l te ban mwen an. Lè l ban m mastè devan dèyè a, talè m pa vle pèdi sa m ap di a. Lè l ban m mastè devan dèyè a, sa m pran, m pran mastè a, m drop li sou yon timeline, Fano 4. M reedite yon ti trailer m met deyò. Lè m di misye fòk Géraldine nan trailer a, li di a monchè ki afè Géraldine sa? Li pran tout anndan movie a l mete. Katalòg revòlte. A Mimi revòlte, l di e mechanste. Kounye a m di mesye relax, m ale, m fè 2 jou m fè yon ti trailer. Ou konprann? Kounye a lè trailer, lè m vin met trailer m nan deyò, kounye a la, san konnen sa misye fè, madan, li fèmen telefòn li, li pa banm pikòp, li sezi. Kounye a m di misye konsa. Si w wè jodi a m ka gen mari gwo siwo, m pa bezwen di w nan ki eta m ye. Ou wè sa gen sa kè m mete m konsa wi, pou m montre w devan pòt tounen dèyè kay. Ou wè mwen menm Géraldine, ou wè m vin pran gwo siwo. Se pou m montre w kòmsi. Géraldine ou wè k ap pale a tou se nan men pè Jòj m pran l Miami wi. Si w wè m ka pran Géraldine, si w wè m ka pran Géraldine kòm madanm mwen, se paske m konn se yon fanm eklere l ye. Li t al lekòl gwo kote. Bon, paske men m pa pral kenbe, m pa pral kenbe entèvyou an twòp. Non, efektivman, paske nou gen plizyè lòt moun, ou konprann? Mwen, nou trè fistre. Sa sèlman m ka di, mezanmi, je comprends ça, Stanley. Pafwa, vrèman, ou vin tonbe parmi des gens que peut-être, si se pa te. M konprann ke se yon entèvyou ke w ap fè. M konprann tou ke ou se yon moun ekstrèmeman, bon, m pa ka sou ki echelon m ta ka mete w. Men, la vérité est la vérité, il aurait toujours fallu que l'on l'avoue. Al lekòl, mesye, al pran GED nou. Paske menm nan makèt kounye a la, ou wè nan sanitation kounye a, m p ap ba w manti, mesye yo sòt anpil. Si yo di Y, se mayengwen k mòde yo. Mesye, m ap montre nou bachelor, wi, kijan l fèt, si nou pa konnen, m ap montre nou live. Pwochèn fwa m ap jwe an Géraldine, m ap rale l nan kilòt la konsa, vap, epi m montre nou li. Vin ak kopi an sèlman. Kopi orijinal la. Eskiz Barbara, men fò m pale. Se yon Mickey nimewo 2 m ye. Mickey, I love you chérie. Fò m pale. Paske m fò m pale. E menm lè m ta vin demen, demen m ta poze kandidati m, li mèt se an 2075. M ta poze kandidati pou m prezidan Dayiti. Ok, jwe sa pou mwen silvouplè. M ap mande pou tout moun ki tankou Jòj Balezin, André Joasseus, ki, tande yon non, André Joasseus ki di Douce Raymond. C'est un imbécile, un idiot. Kote w tande yon moun de klas ki rete Bèlvil kote m te soti an, Babiòl rue 7, ok, anfas de chez Marlène Kindergarten, ok, il y a l'articulation, il y a une façon de s'exprimer. M pa sou non, Barbara. Se enève m enève. Ou konprann sa m ap di w la? André Joasseus al lekòl. Gen lè, tande, lè nou se chofè kamyonèt konsa m te Ayiti. Pa gen anyen wrong non nan chofè kamyonèt. Se yon moun li ye tou. Men pa vin sou moun pou vin pale tenten. Anndan djòl ou chaje kenèp avèk sitwon, avèk zoranj si. Se pa ou menm ki te montre l pa manje tchane. Se mwen menm, se mwen k montre Douce Raymond. Se, non se bagay serye, se pa komedi m ap fè. André Joasseus, se mwen menm ki pran w, ki mennen w Brooklyn, la nan Ocean Avenue, bò kay Carl la ki gen nan boutik, mache Chinese food pou 3 dola 50. Ou te grangou. Lè m fini m pran w mennen w Valerio, m pral gade bagay sa nan tele imaj. Bon mwen menm, Géraldine ban m pale bagay pa m. Mwen menm pwoblèm m genyen sa. Mesye, mesye pa oblije. Pwoblèm pa m nan sa Samuel Vincent m genyen. Tale, tale. Pwoblèm pa m nan sa Samuel Vincent m genyen. Samuel Vincent, m choute yon ti fim an mwa de fevriye, m voye chache 2 gwo aktè nan endistri a. M fè nèg yo vini pou ede m. Premye fwa m ap pwodisè nan game nan, m al lekòl Bosiz nan Bèlpò, m ap aprann. Wi, li voye m lekòl wi. Devan Bondye, misye ki voye m lekòl. Epi l pèmèt li di m konsa, ou konn sa l di m? Ou konn sa misye pèmèt li di m? Lè misye pran yon kòb nan men m, Valerio ou konn sa m ap pale a, misye ap fè yon grafik pou mwen. Friend Design Motion Picture, misye di m konsa 50 dola l ap fè l. Sou Live Type, lè m antre nan lekòl la, m fè 50 grafik free. M fè yo, m kreye sou Live Type, yeah, li, oh, gwo siwo. Epi si w konn ki bò l fè m voye kòb la? Nan Green Dot. Bagay moun de byen wi. Kòmsi pou l jwenn kòb la right away. Mwen menm se yon gwo siwo m ye vre. M pa gwo siwo non medam e mesye. Yon gwo entelijan m ye. Ebyen sa k al pase, misye pran tchelè a. Depi an avril m ba l 1500 dola pou yon tchelè. Pou l ban mwen, pou m ba l 500 dola pou l pase se yon ti fim l ap edite mwen. M gen 6 an nan endistri a, misye di l ap fè l pou 2 goud. Tout nèg sòt ki bezwen bay kou se Géraldine. Epi kisa w konnen l fè madan Valerio? Li pran kòb la, li bay Ti Junior foto, fè yon ti editin pou mwen. Tande wi. Epi kounye a lè m wè sa.